Bonswa, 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 bonswa tout moun. Tout zanmi Jean Rony Alcius, tout fanatik yo. Kòman nou ye? Bonswa tout kliyan Alpha Turismo. Nou trè byen. Ok. Nou vin pote yon ti enfòmasyon tou kout pou ou sou kesyon regwoupman familyal lan. Nou konnen demen, si Dye ve, demen 11 lan, sistèm nan ap disponib. Ok? L ap disponib. Tout moun, nou ka fè pwosesis lan pou kont nou. Jan nou wè yo te bay eksplikasyon de li a. Nou ka fè l pou kont nou. Men si ke nou konnen tout moun ka fè l pou kont yo, men tout moun pa ka manivre, pa ka manipile yon konpitè, oubyen pa ka skanerize dokiman pou voye yo ale sou yon sistèm. Paske chak moun gen yon domèn ki espesyalize. Ok? Si w kapab, moute sou sistèm nan demen, voye dokiman yo, skanerize dokiman yo jan yo mande pou yo fè l lan. Men si w pa kapab, tcheke yon moun ki kapab ede w, ou konnen ki kapab ede w byen. Paske yo di w sistèm nan li kapab indeferimento, yo kapab rejte l tou, ok? Si yo kapab rejte l, sa di ke fòk nou pran prekosyon pou nou kapab fè l. Men se menm jan an, nou konnen Alpha Multiservice Turismo, ki se mwen menm ki se PDG an, nou la depi 2019 ke n ap bay sèvis, isit nan lakou Chapeco, nan vil Chapeco, ebyen ou kapab kontakte nou, nou menm n ap ede w fè pwosesis la. Nou konn sa n ap fè a, nou konn ki travay n ap fè, nou ede anpil moun deja nan kesyon OIM, nan lè OIM t ap bay randevou yo, anpil moun jwenn viza vin Brezil deja, nou ede anpil moun. Ok, moun ki jwenn deja yo kapab temwanye de sa. Ebyen se sa k fè nou la, nou disponib pou nou ede w, pou nou kontinye ede moun. Ok, nou konnen sistèm nan li pa, yo p ap kobra moun pou sistèm nan, men depi se yon moun k ap ba w sèvis, pou prestasyon di sèvis lan, pou sèvis l ap prete w lan, l ap pran yon ti valè nan men w. Nou pa fè l twò wo, nou pa fè l twò chè, ebyen ou kapab kontakte nou, nou menm n ap ede w, n ap skanerize tout dokiman pou ou, n ap lokalize tout dokiman pou ou, n ap klase tout dokiman yo an règ, epi pou nou voye yo ale sou sistèm nan. Lè sa a pou dosye w lan li menm li kapab pi byen mache, ok. Paske nou konn sa n ap fè an, nou konn sa se travay nou, nou konn kisa n ap fè, se sa nou fè, se travay nou fè, ok, nou konn kòman pou nou klasifye tout dokiman yo pou nou kapab voye yo ale pou ou. Demen sistèm nan ap disponib, men sa pa vle di demen pou tout moun kòmanse an kou. Ou ka prepare dokiman w yo epi ou voye yo, paske dokiman sistèm nan l ap la, l ap la, yo pa bay kilè l ap kanpe, men se demen y ap kòmanse. Prepare tout dokiman ou gen pou prepare. Lè yo mande m pou n skanerize yon dokiman, voye yo an PDF. Pa fè foto avèk bout men parèt. Pa met dokiman atè pou n fè foto. Ale nan yon sant dentènèt Ayiti, nan yon kote yo fè skanerizasyon, kote yo enprime, yo fè kopi. Mande pou yo skanerize dokiman yo pou nou an PDF, ok? Mande pou yo skanerize dokiman yo pou nou an PDF. Lè sa a, l ap pi bon pou nou. Ok? L ap pi bon pou nou, n ap voye dokiman bay moun k ap fè pwosesis la pou nou. Deja, nou a la dispozisyon. Si w bezwen sèvis ou kapab kontakte nou nan nimewo sa a. M ap repete l pou nou, ou menm ki andeyò Ayiti oubyen ou menm ki andan Brezil, +55 49 984 09 38 84. +55 49 984 09 38 84. Kontakte nou, n ap ede w. Nan kèlkeswa kote w ye Brezil la. Ou menm ki Ayiti tou, si w gen yon fanmi w ki Brezil, kontakte nou, epi n ap ede w ranpli pwosesis lan, epi n ap akonpanye w. Paske pa pran yon moun ki pral fin fè pwosesis lan pou ou ki pa ka akonpanye w. Paske pwosesis lan, fòk moun nan kapab akonpanye pwosesis lan, paske nou wè nan eksplikasyon ke yo te bay sou pwosesis lan, e sistèm imigrasyon an p ap voye mesaj, li p ap voye okenn notifikasyon bay pèsòn moun pou yo di w si w manke yon dokiman oubyen pou yo di w si w apwouve. Si w apwouve. Se ou menm ki pou monte sou sistèm nan ki pou fè verifikasyon sa yo. Ok? Se sa k fè nou la, lè n fin fè pwosesis lan pou ou, nou p ap annik fin fè pwosesis lan pou n di w nou fini, men n ap akonpanye w si manke yon dokiman oubyen lè w apwouve pou nou di w kisa pou w fè. Ok? Kontakte nou ankò, +55 49 984 09 38 84, se nan nimewo sa ou kapab kontakte nou. Nou kapab wè, jodi an nou nan biznis nou la. Ok? Nou nan biznis nou la. Nou gen tout bagay disponib pou nou kapab ede w. Ok? Pou nou kapab ede w. Se pa moun k ap pwofite de moman an. Paske gen anpil moun ki pral pwofite de moman an jis pou yo fè kòb. Ok? Pou yo fè kòb. Wi, nou pa gen pwoblèm paske w ap ba nou yon ti valè ki minim pou n fè l pou ou, men nou p ap pwofite de moman an pou n di pou nou fè kòb. Ok? Sa se lokal kote nou travay. Nou genyen depi 2019 nou nan lokal sa la. Depi 2019 nou nan lokal sa jiska mentenan. Ok? Nou pa deplase, nou pa soti, nou pa fè wonn pòt. Se la nou ye. Kontakte nou, epi n ap ede w nan pwosesis lan jiskaske w tèmine. Nou kapab wè lokal lan, nou sou lari, men machin mwen deyò a la, devan lokal lan, se la nou travay. Ok? La nou travay. Kontakte nou, n ap ede w. Si w ka fè l pou kont ou, bravo, fè l, fè l byen pou w ka apwouve. Ok? Si w pa ka fè l tou, ou kapab kontakte nou. Deja mèsi. Ou menm, pa bliye abòne avèk chanèl lan. Pataje, like videyo an. Se sèl mwayen ou kapab ede nou tou. E lòt moun tou kapab jwenn notifikasyon, kapab jwenn èd tou lè yo tande videyo sa pou yo ka konn kòman pou yo fè l. Ok? Kontakte nou. +55 49 984 30 09 38 84. +55 49 09 38 84. +55. 49 984 09 38 84. Abòne, pataje, like videyo an e pou plis moun kab jwenn plis enfòmasyon. Mèsi, se te PDG Alpha Multi Service Turismo ki t ap pale ansanm avèk nou. À la prochaine.